peyi toudi. Nou pa ka fè anyen, tout sa w plante. Pè Solo, m ale, Pòtoprens dwat. Kote w pral la, Zòbòy? Pòtoprens dwat. An Zòbòy, ou kite sekle pou sekle, w al Pòtoprens? Pòtoprens dwat. Ou pa kite tè a vin mou la, byen bagay pou n fè bon bagay la. Kounye a ou wè Pòtoprens ou wè pou w ale? Pòtoprens dwat. Anben oke frè m, bòn de nwi. Mwen menm la, mwen menm m pa konn Pòtoprens. Oh, Djobolo. Kote w prale chèlbè konsa? Monchè Djobolo, lavi a tèlman di, m ap kite bouk la m al chèche lavi Pòtoprens. Monchè, Pòtoprens pa gen lavi. Sa k bay lavi, se pikwa, se wou, se manchèt, se sèpèt. Ann foure men nan pwodiksyon nasyonal, n ap konbat lavi chè. An, ou vle di m, si nou plante wouze, n ap sispann pote kwi nou kay vwazen? Egzakteman! Si nou plante mayi pitimi, diri ap desann. Nou gen yanm, patat, bannann, mazonbèl, manyòk, pwa. Pa bliye, enpòtasyon sèlman, se pi gwo deklin ki gen nan yon peyi, sitou lè peyizan pote neglijans nan plante. Ekspòtasyon, se pi gwo richès ki gen nan yon peyi, sitou lè peyizan fè kòbit nan plante. Desantralizasyon pa zanmi lamizè, se pou manifestan pa rele aba lavichè nan lari. Ak pwodiksyon nasyonal la, agwonòm yo pral kite òdinatè yo vid, peyizan p ap gen espwa sou 13 lalin. Ebyen, Djobolo, ti je plant, ti plant, il plant. E nou menm? Nou plantons, c'est le verbe planter à l'indicatif présent au temps pwodiksyon nasyonal. Men pawòl. Ak pwodiksyon nasyonal, nou p ap mouri grangou. Sove peyi.